tous sou Haitian Educational Channel, kote nou enfòme w pou nou refòme w e pou nou transfòme w. Jodi a, nou gen yon bèl videyo ankò ki sòti ki pral ba nou anpil enfòmasyon. Men, sa m ap panse, enfòmasyon m ta renmen bay yo, li vrèman difisil pou eksplike. E gen anpil bagay ke mwen pa di, se paske m pa vle videyo an vin twò long. Men si nou gen kesyon, nou ka toujou mande m yon kesyon sou Facebook oubyen nan kòmantè sou YouTube yo ka toujou mande yon kesyon e mwen m ap byen kontan pou m reponn li. Ok, pou nou antre nan leson jodi an, èske w emosyonèlman soudevlope? Ok, so, sa k fè m ap pale de sa, se ke nou gen yon nasyon ki vrèman emosyonèl, ki pa konn kòman pou yo kontwole emosyon yo, e nenpòt sa yo santi anndan yo, li toujou reflekte sou anviwònman kote yo ye a. Men jodi a nou pral ba ou de zouti ki pral ede w pou kontwole emosyon, pou konprann kisa emosyon ye e ki efè emosyon genyen sou lavi w. Ok, kisa emosyon ye? Ok, premyèman, emosyon se yon fòs envizib ki pwodui yon reyaksyon vizib sou kò w. Li se rezilta youn oubyen plizyè panse nan tèt ou. Li ka fè w santi w anfòm, doulere oubyen fèb. Li aji sou kè w, sou manm kò w, poumon w, eksetera. Li ka kreye oubyen detwi relasyon. Ok, nou gade nou wè emosyon se yon bagay ke nou santi nan tèt nou, epi nou wè jan l afekte kò an. Gen moun nan, moun nan gen dwa ou fè l pè la, l pise sou li oubyen l twalèt sou li, oubyen ou gen dwa bay moun nan yon movèz nouvèl, li endispoze paske nouvèl lan twòp pou li. E konsa tou, yon moun te gen dwa nan pi movèz sitiyasyon nan lavi l, ou ba l yon bòn nouvèl, e konsa ou wè figi moun sa chanje. E n ap mande nan kè nou, poutèt kisa emosyon gen tout pouvwa sa a sou kò nou? E dezyèm bagay, èske n ka kontwole pouvwa sa a? Paske si nou kontwole pouvwa sa a, èske nou ka kontwole lavi? Ok, paske nou pa vle pou emosyon kontwole tout sa n ap fè nan lavi, men nou vle itilize emosyon kòm yon zouti pou anrichi lavi nou. E yon lòt bagay ankò ke m vle mete kòm yon egzanp, emosyon se pi bon jan ke yon moun ka kominike. Menm si nou limite nan kominikasyon nou paske nou itilize pawòl, e dèfwa pawòl lan pa dekri jan nou santi nou ansanm nan, oubyen menm si w ta gen ase pawòl pou w dekri kijan ou santi w an nan kè w, men ou pa garanti ke moun k ap tande w lan konprann sa w ap di an. Se sa k fè nou gen de limitasyon nan jan nou kominike. E m mete la ankò, emosyon ka geri w oubyen l ka tiye w. Emosyon, lè nou di emosyon, n ka ba ou yon emosyon ki ka detwi lavi w, lapè. Pè ka detwi lavi w, e kè kontan tou l ka sove lavi w. Nan tout maladi, kè kontan se pi bon remèd. E ou te mèt an sante, ou te mèt manje tout bagay ou sipoze manje, depi w gen anpil perèz nan kò w, l ap detwi lasante w. Ok, se sa k fè m mete emosyon ka geri w oubyen l ka tiye w. Ok, ann ale ankò. Emosyon, li toujou kòmanse ak yon panse, epi tou tan pa ka afekte l. Lè nou di tan pa ka afekte l lan, sa vle di nou di tan nan sans pase, prezan avèk fiti. Emosyon ke w te fè eksperyans des années de cela, li toujou la nan ou. E tou, nan prezan an, aksyon k ap parèt nan prezan an, li ka afekte emosyon w. Men, tan pa afekte emosyon, tan pa fè emosyon desann, tan pa ka geri jan w santi w nan kè w. Men nou pral ba ou egzanp. Ok, le passé. Ok, n ap fè yon ti egzèsis. Fèmen zye w kounye a. Epi, panse avèk pi gwo desepsyon ke w pran nan lavi w. Kounye a, panse avèk pi bèl bagay ki janm rive w nan lavi w. E nou ka poz videyo an tou pou nou ka pran tan nou pou nou panse avèk sitiyasyon an, pou nou wè nan tèt nou ki moun ki te ba w desepsyon oubyen ki moun ki te fè w kontan nan ki sikonstans ou ka pran tan w pou w ka panse avèk sitiyasyon w te ye an. Epi, panse avèk jan kò w reyaji lè w kòmanse panse avèk emosyon sa yo. Ok, e nou ka wè gen moun souf li kòmanse monte, kè l kòmanse bat fò. Nou wè emosyon gen yon reyaksyon fizyolojik sou kò nou. Epi, sa pou nou fè kounye a, enspire dousman pou jiskaske n plen poumon nou, epi ekspire dousman. Pa just ekspire kite lè ale, ok? M ap fè youn avè nou kòm egzanp. Ok? Lè ou fin fè sa, kijan w santi w? Èske w santi emosyon ke w te santi nan kè w yo, èske w santi presyon an ti jan desann? Ok? Dezyèm jan ankò w ka relache emosyon oubyen tansyon nan kò w, se lè ou baye. Ok? Ann eseye. Kounye a, kijan w santi w? Èske w pa santi kòmsi gon presyon ki kite kò a? Sa vle di kò an gen de choz nan li menm ke lè emosyon mete anpil presyon sou kò a, kò a ka relache emosyon an. Ok? E nou pral gade kòman emosyon afekte le prezan. Ok? Le prezan. Ki jan w santi w emosyonèlman? Èske w se yon moun emosyonèlman pozitif nan tout sitiyasyon ou wè byen avan w wè mal, oubyen w emosyonèlman negatif nan tout sitiyasyon ou wè mal avan w wè byen? Ok, panse avèk le futur. Kisa w ta renmen fè pou moun ou plis renmen nan lavi w? Ki kote w ta renmen tonbe nan lavi w? Èske ou wè, depann de desizyon ke w pran kounye a yo, èske w panse futur w se yon futur ki ap plen avèk avansman oubyen se yon futur k ap plen avèk desepsyon? So, ann kontinye. Ok, tout sa posib akoz de sèvo w. Kisa sèvo an ye? Sèvo an se yon eksperyans li ye. Ou limite ak enfòmasyon sans ou ba ou. Ok, enfòmasyon lè w touche yon bagay, enfòmasyon sa w wè, enfòmasyon sa w tande. Ok, se lè tout enfòmasyon sa yo antre, se sa ki vin kreye sa nou ka rele reyalite w. Ok, e sou latè, gen plen reyalite, men gen de kalite reyalite. Premyè reyalite an, se vrèman reyalite an. Ok, se kijan latè opere, ok, kijan tout bagay opere. Sa se vrèman reyalite an. Epi, tout rès reyalite yo, yo vin tonbe nan yon sèl baskèt. Se kijan nou menm nou konprann reyalite ke nou wè an. On egzanp nou ka bay, si w ap gade yon pyebwa, ok, lè w gade pyebwa, sa w wè, ou wè fèy, ou wè branch, ou wè kèlke rasin, si rasin yo sòti, ok. Apre sa, e sa sèlman w wè, sa a vin tounen reyalite w. Lè w wè pyebwa, ou wè branch, ou wè fèy, ou wè pyebwa, ou wè rasin. Ok? Se sa k fè li byen fasil, on moun ka twonpe w, si yo mete on fo pyebwa avèk on bon pyebwa, anpil fwa w p ap ka fè diferans lan. Sa se reyalite pa nou an, jan nou wè l lan. Ok? E anpil moun tou, yo gen dwa wè vè, yo wè pyebwa vè, lòt moun nan wè on vè ki diferan. So, nou wè chak moun vin kreye yon diferan reyalite, de sa depann de kote yo leve, edikasyon yo, avèk anpil lòt bagay ankò, zanmi ke yo genyen, pral afekte kijan yo wè reyalite. E vrèman reyalite an, si w ap gade pyebwa a, ou ta sipoze wè fòs lavi ki nan pyebwa, jan sèv ap koule nan pyebwa, jan pyebwa ap respire, jan pyebwa ap manje, ki jis ki kote rasin pyebwa rive. Ok, tout bagay sa yo se vrèman reyalite pyebwa, men nou menm, nan yon sans nou limite, nou pa ka wè tout bagay sa yo. Nou sèlman wè pyebwa, nou wè fèy, nou wè kè pyebwa, si gen rasin ki deyò, e sa nou wè. Nou pa ka wè vrèman reyalite pyebwa. So nou tout, kisa k vin rive, nou vin sòti avèk yon entèpretasyon kisa pyebwa ye. Menm si nou pa ka wè vrèman reyalite sa pyebwa ye. Ok? E li difisil pou eksprime ak lapawòl. E nou te gentan fon ti touche nan sa ankò. Paske si nou te ka kominike avèk emosyon. Imajine ou nan yon movèz sitiyasyon, epi yon moun mande w, Hey, kisa, ki pwoblèm ou gen la? Si w te ka fè moun nan santi sa w, sa w t ap santi nan kè w lan, moun nan t ap vrèman konprann ou. Ok? Men, si w pran tan w pou w eksplike moun nan sa w ap pase an, moun nan ka di l konprann dèske l te fè yon eksperyans ki yon ti jan similè, men eksperyans pa w lan p ap janm vrèman egal avèk eksperyans moun nan. Ok? So, si nou te ka fè moun nan konprann ki emosyon ke nou santi nan kè nou, moun nan te ka t ap byen konprann. E yon bon egzanp nou ka pran, se ti bebe. Ti bebe kominike avèk emosyon. Ok? Yo, nan tout bagay, lè yo santi yon doulè, yo pa ka eksprime doulè an avèk lapawòl paske yo poko gen abilite pou yo pale, men ti bebe an gon emosyon ke l santi e li oblije just kriye paske nou pa ka konprann ki emosyon l santi, ok. Lè l santi l grangou, si l santi yon doulè, si l bezwen al dòmi, si l bezwen w kenbe l, tout sa yo se emosyon ke ti bebe an gen men l pa gen lapawòl pou l eksplike, pou l eksprime l a ou menm. E sa k fè ti bebe an li menm kisa l fè? Li kriye pou tout bagay. Nou pral just fè yon ti analiz pou nou wè ok kijan nou ka jere yon sitiyasyon ki vrèman plen avèk gwo emosyon. Nou pral pran yon egzanp byen senp, paske nou konnen nan kominote ayisyèn nan, anpil fwa lè timoun nan fè dezòd, yo pran baton ok. Ann fè yon ti analiz. Ann di yon timoun fè yon movèz aksyon. Kijan ou ka jere sitiyasyon sa a? Ok, ann just imajine yon timoun fè yon bagay ki vrèman pa plezant, ok, ki fè ou vrèman fache. Premyèman, lè timoun nan fè sa, ou santi w fache, ou pa ta sipoze ale w al bat timoun nan. Fò w fè yon analiz avan pou di ok, timoun sa fè yon bagay ki vrèman fache. Ann di l ale nan lekòl lan, li mete pwa grate nan ofis direktè lekòl lan, kounye a yo kenbe l nan pwa grate an, direktè a pran nan pwa grate an, direktè an vle ekspilse timoun sa. Men yo rele w nan direksyon pou al bay yon eksplikasyon epi pou w peye dedomajman pou sa timoun nan fè. Lè w rive nan yon sitiyasyon konsa, premye bagay ou fè, w ap fache, ou santi w ta pran timoun nan, ou just tou kase kou l epi w fini avè l. Ok? Men, ou pa ta sipoze fè sa. Paske lè ou bat timoun nan avèk yon movèz emosyon, ok, ou vin fè timoun nan, ou vin fè timoun nan vin pi mal. Sa m vle di pa la, lè ou, lè timoun nan fè yon bagay mal, analize emosyon w santi, ok. M santi m vrèman mal e m ta renmen fè timoun nan santi kijan m santi. Kounye a sa w pral fè, ou pral di timoun nan, ok, ann di nou rele l Ti Jòj. Ti Jòj, ou fè m vrèman fache, epi ou pral, epi ou pral di Ti Jòj, èske w konn poutèt kisa? Ti Jòj, èske w konn poutèt kisa? Eksplike m poutèt kisa mwen vrèman fache. Kounye a, kite timoun nan eksplike w poutèt kisa l fè w fache an, ok? Si ou menm nan pawòl li di w lan, li fè w santi ke li konprann poutèt kisa w fache an, aprè sa w mèt bat li. Lè w bat li, kounye a, sa ki pral rive, ou pral di, ok, Ti Jòj, m ap disipline w paske mwen renmen w e m pa ta renmen pou w al tonbe nan pi gwo pwoblèm pi devan. Ok, m ap disipline w paske mwen renmen w e mwen vle w chanje. E mwen vle w konnen ke aksyon w fè an, li gen yon konsekans. Kounye a, lè w fin bat Ti Jòj konsa, kisa Ti Jòj pral panse? Lè m fè yon bagay mal, mwen gen yon bagay pou m peye. Ok, men si w just antre sou Ti Jòj, ou makak, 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 makak pou Ti Jòj, Ti Jòj vin panse, ok, m fè yon bagay, manman m fache oubyen papa m fache, yo bat mwen. Men li pa vin pran yon leson ke, ok, lè l fè yon movèz aksyon, gen yon movèz reyaksyon. So, m swete nou konprann tout sa, paske gen anpil bagay m ta renmen di, men nou pa vle fè videyo an vin twò long. So, gen yon lòt videyo k ap vini pa lontan aprè sa. Pa bliye pou nou bay yon thumbs up si nou renmen videyo an, thumbs down si nou pa renmen videyo an, abòne a chanèl lan pou lòt moun ka jwenn enfòmasyon sa. Ok, pase yon bòn jounen epi tchaw!